Oh non, mesye dam, oh non, oh non. Alò, se pa mesye dam non. Oh non, ti medam, sa pa bon, sa pa bon. Alò pou n di m, m bliye salye nou. Avan tou, bonjou oubyen bonswa tout moun, sa depan de lè ke nou pral gade videyo sa. Sa fè mal e, alò, se pa yè non, se avantyè, nan Tapachula, kote ke pou tande gwo dezòd, gwo goumen ap fèt, se Ayisyen ak Ayisyen k ap goumen. Mesye, sa lèd wi, li lèd anpil. Alò, pou pwoblèm nou gen Tapachula la a, pou kalite de preyokipasyon nou genyen pou se goumen n ap goumen. Men sa k pi di an, lè m di se pa ti mesye yo, medam yo ki kòmanse batay lan, se sa yo fè m konprann, ke se medam yo ki kòmanse goumen an. Yon kote ki gen anpil Ayisyen, ou imajine w, e nou an danje, nou pa ka jwenn travay, bagay yo difisil pou nou, koze papye pa fasil, kounye a se goumen nou goumen. Kèt, èske nou gen bon sans nou sou nou? E sa k pi rèd lan, yo fè m konprann ke se yon ti kesyon de, bon m pa konn si se vre tou non, paske yo di m se yon ti kesyon de jalouzi. Men goumen an, e gwo goumen fèt, kote ke lapolis vini, nan imajine, bon, chans pou yo, lè lapolis vini an, yo pa arete pèsòn moun, paske yo di m tout moun gentan kouri. Men ou ta imajine w, ou nan yon peyi tankou Meksik nan moman an la, jan bagay yo difisil la, non sèlman pou dosye papye, moun pa ka jwenn kay pou rete, moun prèske pa ka jwenn manje pou manje, nou gen pwoblèm papye, nou gen pwoblèm travay, kounya la se koz banal ki pral fè nou pete goumen pou lapolis, pou vwazen ap met bouch nan dosye nou. Alò dosye an rive, lè m di vwazen an, li pa menm aji de vwazen sèlman, paske dosye an rive nan laprès meksikèn. So, kote Ayisyen ap goumen avèk Ayisyen nan Tapachula, Chiapas. Yow, nou kwè nou gen bon sans nou sou nou? Kounye a pou pale pwoblèm ke nou gen la, pou se koze goumen ke n ap jere. Donk, m pa konn si se vre, men si se ta vre, medam, m panse ke, yow, pff, nou fè m desi de nou. Alò, moun ki goumen yo, m pa pale an ka jeneral. Paske, menm si ta gen ti jalouzi, paske yo fè m konprann ke gen kouto k rale, gen boutèy ki tire, gen wòch ki voye, se sa k fè vwazen yo te oblije, moun nan zòn nan te oblije rele lapolis. Gen moun ki menm blese ale lopital. Donk, hey, m poze tèt mwen kesyon, èske nou gen bon sans de sa n ap fè an? Paske nou nan yon peyi deja ki pa peyi pa nou. Toutotan n te ka met tèt nou ansanm, toutotan n te ka fè linyon an pou n viv ansanm, m panse l t ap pi bon pou nou youn ap sipòte lòt. M pa gen pwoblèm, gen de ti bagay ki petèt ka fè ti diskisyon, men otomatikman nou santi l pral rive pli lwen, nou sipoze mete ti dlo nan diven nou pou nou kalme les mauvaises ondes. Paske pwoblèm nou gentan twòp pou nou deja nan Meksik. Kounya la, olye pou n chèche yon kote nou foure zèl nou, se devlope n ap devlope, tankou aganman, ke n ap goumen tankou, kòmsi m ta di w, moun yo konsidere nou tankou bèt. Paske jan y ap pale an la, yo di moun sa yo se animal ke yo ye. Paske kòman yo fè nan yon peyi yo deja gen pwoblèm. Sa se moun ki te menm ap defann Ayisyen. Ou nan yon peyi, ou gen pwoblèm papye nan peyi a. Olye pou mete w dousman pou wè si otorite ta tande vwa w, ta fè de seri de bagay ki pozitif pou ou, kounye a se ou menm k ap kreye de fè ki negatif, kote ke ou pral goumen. E sa k pi bèl la ankò, se antre nou n ap goumen, yo pa menm konnen rezon ki fè n ap goumen an. Sèlman yo wè de twa medam ap goumen, wòch ap tire, epi moun blese. Donk, m twouve ke nou yon ti jan dwòl an se sans, men m konnen tou nan yon pèp w ap toujou jwenn moun ki petèt pral fè de bagay ki, ke ou menm ki Ayisyen an ou ka pa konprann poukisa l oblije fè l. Men antouka, m swete ke nou pran men nou, nou aranje nou, paske sa p ap mennen n pyès kote. Pito n aranje nou, pito nou dyaloge si n ta gen yon ti diferans antre nou, men goumen an, non, li fè lèd. Antouka, Tapachula deja ap maltrete nou, polis, gouvènman, travay, men menm presa, menm empresa nan Tapachula ap mande pou yo pa kite twòp etranje antre nan Tapachula. Nou konprann sa? Kote se empresa ki ta sipoze kontan, kote li pral ba nou travay, menm jan Chili nan campo, moun yo toujou kontan lè gen pil Ayisyen, paske yo peye nou yon ti kòb mwens, yo fè nou travay. Men nan Tapachula, menm empresario te fè yon mach kote ke yo mande pou yo pa kite twòp imigran antre nan peyi an toujou, ke yo pral pran de mezi, de desizyon pou twòp imigran pa antre nan zòn Tapachula oubyen nan sektè kote ke nou baze nou an. Donk, m panse, yow, nou lèd. Nou lèd, nou lèd ankò.